deja. This is DJ GB Mix. So n ap byen pase la nan Fini a Dèlma, n ap byen pase, n ap trip. M pap ba w manti, nèg ki dèyè kamera rele Landy Comedy. Al swiv misye sou tout rezo yo. Bay non misye rapid. Landy Comedy monchè. Misye k ap fè moun ri sou YouTube la, granmoun. Yo, misye, Lorino, Lorino. El Coco Guillaume, Guillaume. Woule mizik la pou l ka parèt nan foto a. Woule mizik la pou l ka parèt nan foto a. Alèz. Yo, gade pou wè. Sèl nèg, sèl nèg Landy Comedy yo ki konsa, gade pou wè, nou tout konsa sonje dwòl. Nou dòmi tou sou. Leve tou sou. Mix. Tout kote w ye kamera sou ou. Yo. M pa regrèt paske m te mache avèk kameramann mwen nan ti 23 Campus. So anpil love pou ou baz mwen, anpil respè sou nou te pase. Nou te nan Viña del Mar, kote nou sot pran plaj la, nou pral vizite yon lòt. Anpil respè pou tout moun k ap sipòte nou. One love. Ay nèg k al peye machin. Ay koutye a. Ay koutye a. Ay mwen sita. Fon kou dèyè dèyè, tanpri manman. Ciao. Sou kòb nou an. Nou rive? A mwen men kote nou prale a monchè. Kòb nou an gentan fini mesye. Kòb nou gentan fini papa. Oh oh. Timoun, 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 lè n ap travèse lari fò n gade agoch adwat. Ok ok, sa n sot wè yo pat anyen, men plezi yo. Ann swiv avè m. Baw! Voilà, opposition, voilà. Depi se Jimmy Mix ka chofe mache chè ou fè kò. Ti madanm Gabriel, Mr. Dick, Top Chiman. Yo, yo, it's Landy, nou konn sa l ye deja. Ready for this. Deroule, vit li ye. Yo, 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 man. Yo. Ok, ok. Yo, m t ap mache, m kanpe. M t ap kouri, m stope. M t ap poze tèt mwen kesyon, m t ap di èske se li m sove. M t ap frape, m antre. M te yon gwo m fè mye. Kounya m te malad, kounya m ka di m fè mye. Yeah. Cheri pou mwen se on katalòg. Yeah. Ou te retwouve m nan wout ou m se on katalòg. Yeah. Absans ou manke m anpil cheri, lè ou pa la, yon bon fanm pa fasil. Nan moman sa, mwen kwè nan ou, kite l kwen li te prè, e ou konnen byen mon amour, prezans ou pou mwen se limyè. Yo. Lè m te fèk rankontre w, ou te fè m wè tout koulè, e pou m te ka pwokire w, chak jou m leve m te lapriyè. Si yon jou mwen ta dwe fè sa l dwe fè, e bò kote w mwen ta veye menm lè w ta nan malè. Ou se yon fanm Chanel, nan je tout moun ou se yon mèvèy, ou gon gou karamèl, franchman bebe ou esansyèl, se yon fanm tankou w tout nèg ta dwe genyen, e bon fason w trete m si mwen pou di w sa se yon genyen. Yeah, a la mafia baby. Yo, yeah. Ok, yo, ok, cheri, mwen pral rap pou ou, menm si m pako konnen sa m pral di a. M konnen w pral enspire m, m pa konn sa m pral di a, yo. Se pou m di w, kijan w se yon fanm mwen renmen m love ou, menm lè m pa t ko rankontre w, menm se nan rèv mwen, yo. Se pou m di w kijan m damou, lè m potko kwaze w, menm pou m di w kijan m crazy, yo. Lè m te fèk wè w, ou te avèk mennaj ou, m fè w ti siy, ou gade m anba, m gade w tou, epi m di m love ou, yo. Ou te ban m nimewo a, misye pa t menm wè. Nan pita ou rele m back, misye pa t menm wè. Yo, se pou m di w kòman m crazy, m pral ba Landy mikwo a, l ap eksplike w plis ke sa. Yeah. Oh, cheri m crazy, oh, depi premye jou m kwaze w la, ay, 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 baby m crazy, yo. Si mwen di w ke mwen renmen w cheri fò w pa fè m soufri. E si yo di w mwen pa renmen w bebe w mèt konnen se manti. Mwen avè w n ap ret soude pou nou fòme yon lòt vi. Ou se sèl fanm ki genyen, apre ou mwen pa wè lòt. Bò kote w mwen simbi, franchman bebe m pa bon matlòt. Yeah. Antre nou, se ke pa gen pèsonn ki ka antre nou. Depi w wè n ap pran plezi, antre nou. Depi ti fanm nan fè kaka, n ap manje l antre nou. Si w wè bann mwen moute, m pap ba w manti, m pral pran plezi a fanm nan. Antre tout. Yo, w ap fè n antre nou. E pa jwèt non. Apre talon sou, e pa jwèt non. N ap pran plezi antre nou. N ap pran plezi nou antre nou. N ap pran plezi nou antre nou. Sa pral vle di nou loko gen anpil nèg k ap bay bon fòs yo pa ka di mawozo. Se pou nèg sa mwen lage pèsonn. Mwen pa pè pèsonn. Men si w anmède piti mwen ka pran pi mal ke Blackson. Rap mwen stil popilè depi. Depi lontan m son nèg ki te renmen manje sapoti. Premye fwa m wè misye ap freestyle, kote bagay sa soti? Nou di kite n trip, hey. Nou di kite n vibe, hey. Nou pa konn kilè n ap mouri trip, hey. Oh, yo, kite m vibe, yeah. Ok. Nego, kite m bwè de byè ak zanmi m. Madanm mwen ap ban m pwoblèm. Se jis an Frans li rele JB Mix plede ban m pwoblèm. Li di m pa ka vini, se fanm mwen pral gen la e poutan manti. Poutan ak kèk patnè mwen ap vini e poutan manti. Yo, m toujou ka pwouve l. M fè l yon lòt jan pou m montre lòt yo m ka fè l. E si w kanpe anfas mwen nego m ap fè w tounen Eiffel. Yo, pou track sa m fè l yon jan. Nèg yo di m se fè l yon jan. Yo, m pa nèg k ap mete intro ak kore. Poutan èske se vre sa yon intro ak kore? Lè m ap rap, m fè tout moun bat men. Bat bravo non mesye, pou sa oh. M fè tout moun bat men. Fò wè m bon, nèg. Nego, e pa djòlè, nou vin la nou serye, ou ka wè la pa gen nou youn ki vòlè. Tcheke, tcheke, tcheke. Tcheke, depi w wè m vin la, m soti avè kay mwen vant tou plen. Misye vin la l pa achte anyen vant li tou plen. Li pa achte anyen ou ka remake vant li tou plen. Nèg gade misye tèlman sal wi kè mwen tou plen. Tcheke. Vè, bit la fè kaka la, bit la wè jan l mouri la malaka. Tcheke. Wè, jodi dimanch 16 fevriye 2020 an, e nòmal, e m salye nou tout e ki sou rezo sosyo a. E anfèt nou nan espas Viña del Mar la, jan n ap gade l la. E anfèt, nou nan lanmè, nou nan yon jounen ke yon gwoup de jèn reyalize nan Viña del Mar, ke kote ke nou soti nan espas Kilikou la. Donk, nou vin distrè nou ansanm. E jan anpil moun konprann li an, ke nou pa vrèman kòmsi la pou nou vin travay sèlman, men gen de tan kòmsi ke nou kapab enjoy nou, nou kapab distrè nou antre nou, jis kòmsi pou nou defoule nou enpe. E nou nan espas la la, kote ke nou pral fè entèvyou avèk plizyè kèk jèn ki ansanm avèk nou, ki akonpaye nou. Donk nou pral pale avè yo, pa panse oubyen mande yo kòman jounen an te ye, èske vrèman yo satisfè de jounen an ou pa, e kisa kòmsi yo ta renmen amelyore ou pa. Donk nou gen yon zanmi la, nou pral reprann li. Donk m pa konnen si l gen dè choz. E zanmi, kòman w ye? Anfòm wi frè pa m. Ou anfòm. E egzakteman ou konnen nou deja nou nan espas Viña del Mar la kote ke nou vin distrè nou ansanm. E èske ou kapab di nou kòman ou wè jounen an, kijan, kisa w panse de jounen an? Bon pou mwen menm se yon bèl aktivite ke se yon bagay m pèdi lontan. Gen dè zane depi m pa jwenn yon plezi konsa ke se byen, m byen kontan ke m vin rejwi sa. Ben, anviwon konbyen ane ou gen nan espas Chili a? Mwen gen 3 zan. Mwen gen 3 zan nan espas Chili a ke mwen kontan paske m vin bò lanmè kòmsi, e kòmsi m te lakay mwen. Donk, sa vle di ou gen 3 zan depi w nan Chili men ou pa t janm kòmsi fè eksperyans sa kote ke depi lè w soti Ayiti ou te benyen nan lanmè ou pa t janm benyen deja? Monchè, pou m byen di w, m benyen depi 2017, lakou Nouyòk, Jakmèl. M benyen. Apre sa la, m t al nan lanmè Chili yon fwa, m pa t gen chans benyen. M te antre nan dlo, m pa t benyen. Dakò. Sa vle di jodi a se yon jounen reyisit pou ou kote ke petèt ou kapab ap travay men ou di bon je m'en fous de jounen dimanch lan ke w ap kontinye ou vin enjoy nou avèk nou epi w ap kontinye jounen an. Bon, jan w wè a la, mwen m ap pran plezi m konsa. Jan w wè a la, konsa m ye. Tout jounen an se pran plezi m pou m pa rate anyen menm. De zewo jiska a lenfini. E daprè enfòmasyon ke m pran, yo di m ou annik parèt nan lanmè a la, tout rad sou ou, tout telefòn ou, tout bous ou, ou jis antre nan lanmè a paske ou te tèlman swaf li, e ou jis antre konsa, ou di ou m'en fous de tout sa ou te genyen, paske ou wè lanmè depi Ayiti, ou pa janm satisfè de bagay sa, ou pa janm benyen nan lanmè, epi ou pwofite de sa, ou antre avè l, ou di je m'en fous de tout bagay. Wi, jan w wè a. Sa vle di, menm Ayiti, kòmsi kote m leve Grecia, e plaj. Sa vle di, lanmè se yon bagay m renmen anpil. Jan w wè a la, ni bous, ni telefòn, ni rad, ni tenis, tout pase nan dlo. Lè m gentan chanje m, tout pase nan dlo. Tout sa k pase nan dlo ap pase nan dlo nèt. Ebyen zanmi m. Paske plezi an konsa l ye. Ok zanmi m, mwen kontan e m apresye jès la. Donk, n ap enjoy nou. Paske jounen an poko fini. Mwen salye, ki jan radyo a rele? Landy. Ah, Landy Production, ebyen respè, one love. Respè, kontinye fè travay la. Dakò, mèsi. Anfòm. E n ap kontinye, n ap kontinye. Nou gen kèk zanmi ki chita la. E donk, e misye se yon jèn ankò ki akonpaye nou nan jounen an. Donk, e nou pral entèvyouwe l pou n konnen kòman w te santi jounen an, zanmi pa m. Brother, m p ap ba w manti, se yon plezi mwen menm. E fè pami, fè pati, fè, antre nan yon jounen pami staff sa. E Landy Production, brother, se the best in the house, you know what I'm saying? Chili, Chili a pa gen lòt, ou konprann sa m di w la? But, prezan isi a se yon plezi. Deja, m p ap ba w manti, m tèlman byen trip. Waw, m brother, m bliye tèt mwen, m pa konn si m, m pa konn si m lakay, m pa konn si m deyò, m pa konn si m pa konn anyen, anyen, anyen ankò. Jan m di w lan, Landy, Landy Production pa gen lòt. Wè, e men di m, èske kòmsi ou viv eksperyans sa deja, oubyen pase m panse ou gon ti tan nan Chili kanmenm. Donk èske ou viv eksperyans sa deja kote ke ou soti nan yon espas epi ou vin nan jounen an, pase petèt ke se pa bò isi a w ap viv, e nan zòn kote w ap viv la gendwa pa gen lamè kote ke kòmsi ou ap enjoy ou nan yon moman wikenn konsa? E frè, sa fè 3 zan depi m ap viv Chili. E se premye fwa m viv yon eksperyans konsa, but m p ap ba w manti, but m vrèman fyè e m vrèman kontan e pami yon pakèt jèn konsa. E premye fwa m santi m nan gou m, premye fwa m santi m ap trip tou. A pami 3 zan ke m gen isi a. M te vrèman strese, yon pakèt trik rive m, men jodi an m santi m kontan menn, paske m santi m mwen menm a 100%. Ou konprann? E sa fè m di staff Landy a yon gwo big up e ke m vrèman renmen plezi a. Si toutfwa yon pwochèn fwa ke l ap fè l ankò, l ka envite m, se ap yon plezi pou m la. San dout menn, m p ap ba w manti, m vrèman trip nan gou m, e m santi m vrèman alèz pou m la, epi pa 1, 2, 3, ni 2, ni 3, ni 4, ni 5, ni 6, ni 7, ni 8, e Landy li ye valide. Ou fin pale, ou fin pale. Donk, mwen apresye jès sa, epi n ap kontinye. W ap toujou sou envitasyon, zanmi m. Ou tout di l li frè. Dakò, anfòm. E nou gen yon lòt zanmi, n ap pase pa entèvyou pou n konnen, paske se enpòtan kanmenm pou n pran pwendvi de chak moun ki ansanm avèk nou nan espas la, ki petèt ki vin distrè nou. Donk, sa k pi enpòtan pou nou, se entèraksyon an, pou n konnen èske kòmsi yo vrèman satisfè nan jou sa a ou pa. Donk, pa gen kòmsi presyon, pa gen anyen kòmsi ki parèt e ki pral bagay pou moun nan al di sa ke l pa vle di. Se enpresyon pa l, se fason l santi jounen an, l pral di, men kòman sa te ye pou li. Zanmi m, kijan w wè jounen jodi a, ki fason kòmsi ou kapab bay ou de jounen sa? Èske w satisfè ou pa, oubyen kisa kòmsi, ki reyaksyon w atravè jounen sa jodi a? Yo brother, avan tou m ap salye w man, e pou byen di w baz, m santi m vrèman kontan, m santi m vrèman fyè man, etanke e pou tan m gen de m ap viv Chili a e premye fwa m viv yon plezi konsa. M santi m vrèman satisfè de plezi a. Ok. Men konbyen, ki valè tan ou gen w ap viv Chili e oubyen èske vrèman ou te viv yon jounen konsa deja? Donk kote ke ou soti nan yon espas ki anviwon 3 zèdtan oubyen 4 èdtan ke w ap kouri machin epi pou te kapab vini nan espas sa pou vin defoule w pase e petèt ke nan espas ke ou t ap viv la e pa gen lanmè, gendwa ou kapab distrè w nan yon fason oubyen men pa vrèman kòmsi gen espas lanmè sa kote ke ou soti Ayiti petèt ke ou te gendwa se premye jou ou vin nan espas kòmsi w ap benyen nan lanmè. Èske vrèman se premye jou pou ou oubyen yon premye fwa pou ou? A vrè di brother, dèfwa m toujou konn al nan, m toujou konn al nan paseo bagay sa yo, men e nan paseo m konn ale kòmsi m konn al nan pisin, èske w konprann? Men pou moman sa n ap viv aktyèlman la, se pou la premye fwa. Donk se pou la premye fwa ou wè lanmè? E pa wè lanmè non, ou gen petèt ou gen dwa wè l nan televizyon, m wè wè lanmè anfas ou, ou di bon, jodi a m deside m pral antre nan lanmè a la pou m benyen en chair et en os jan yo konn di l la. Wi, e pou la premye fwa m wè lanmè vizavi baz depi lè m nan Chili, men malerezman li fè twò frèt m pa ka benyen. Sa vle di ou pè dlo a paske vrèman lanmè isit yo pa menm jan avèk lanmè Ayiti yo jan kòmsi anpil moun konnen l lan. Donk lanmè a la vrèman men anpil moun pè l paske li vrèman frèt e si w ta antre kouri soti men kanmenm n ap viv li kanmenm gen anpil moun te swaf li donk n ap enjoy nou kareman epi pou n defoule nou. Yeah man. Paske se sa ki plis enpòtan nan jounen an se defoule nou enjoy nou paske nou vin isit donk nou gen yon objektif se travay men apre travay la nou konnen plezi a distraksyon an li enpòtan nan o nivo sante a tou. Wi li ekstrèmeman enpòtan menn paske ou konnen e tankou jan w di l lan ou konnen nou pa lakay nou menn e sitou jan ke n ap viv nan peyi a menn nou vrèman pa alèz vrèman vre èske w konprann sa m di w lan men chak fwa ke ou jwenn yon ti moman konsa patnè epi ou jwenn e kèk blòdè ki ansanm avè w staff ou konpayon travay ou menn e franchman m santi m vrèman nan po m menn ou konprann. Byen zanmi m m apresye sa donk m panse ke n ap toujou fè w pa de ansanm de aktivite sa yo e se sur ke w ap toujou avèk nou. Wi, san pwoblèm baz. Dakò. E anfèt, moman sa la nou pral rankontre, nou t ap pale avèk Ayisyen men kanmenm nou gen etranje avèk nou. Donk nou pral eseye pale avè yo, divèti nou, m pa konnen ke vrèman si y ap dispo, tankou yo prè vrèman pou yo pale avèk nou. Hola, buenos días. Hola. Estamos haitiano como viste, pero tenemos que conversar porque. Estamos en Viña del Mar, no sé si usted vive aquí. Yo vivo aquí, sí. Sí, pero estamos aquí para disfrutar un poco, pero no sé si... Un poco, solo un poco. Solo un poco porque vivimos en Quilicura, hacemos un, sí, activo en Santiago. Pero no sé si tiene una cosa para decir a los haitianos o los extranjeros, cómo viste los extranjeros, cómo entiendes los extranjeros aquí. Yo he sido extranjera, así que los entiendo perfectamente. Pero sí, he vivido afuera muchos años y he sido inmigrante y yo los recibo así con los brazos abiertos. Pero ¿cuál es tu Muy bienvenidos. ¿Cuál es tu nacionalidad? Yo soy de aquí, yo soy chilena. Pero vives allá en Chile. Ahora estoy viviendo aquí en Viña, pero antes vivía en España. Ya, pero ¿cómo comprendes lo haitiano o lo extranjero aquí? ¿Cómo los comprendo? La verdad es que no me he relacionado mucho con los haitianos. De hecho, ahora me acerqué a ustedes porque quería relacionarme con los haitianos, pero en mi día a día no tengo mucha relación, no. Pero el poco tiempo que llevo aquí en Chile, desde que volví. Pero también nosotros también tenemos mucho orgulloso porque estamos aquí para cambiar nuestras actividades de Haití con los extranjeros y si tenemos algo para compartir también, pues no tengo problema porque estamos aquí por eso. Sí, sí, absolutamente, sí. Sí, muchas gracias. No, gracias a usted. Disfruten la playa, se deben cagar de frío, ¿no? Sí, también, pero hay mucho viento. No, tenemos miedo del agua porque está, porque está fría. Sí, está fría. Pero te pone fuerte. Sí, también voy a probar un poco y ya. Ya. Vale, gracias. Y también tengo un amigo, tenemos un amigo, no sé si va a hablar con nosotros para decir cualquier cosa, no sé. De aquí, de Viña. Sí, de Viña del Mar. Viña es una ciudad enferma. La alcaldesa no bien. No bien. No bien la alcaldesa. La playa bonita, pero hay poco movimiento cultural en Viña. Ya. Pero, ¿y el agua? El agua está más fría que la mierda. Pero no tenemos que entrar en el agua. No, y no me vas a ver entrar en el agua tampoco. Pero sí, me dijo, el agua está más fría que dura. Igual de rica que en tu país el agua, ¿no? No, el agua muy rica, pero no como aquí. Pero no tenemos que entrar en el agua, o entrar un poquito como 5 segundos y después afuera nomás. ¿Quién, yo? No, nah, no sé. No se puede, no se puede. Pero, ¿no existe experiencia con otros países o? Sí, yo soy de España, sí. Pero allí ¿Tú eres de España? Sí. Ya, pero viniste aquí ¿por qué? Por Natalia, por mi compañera, vinimos para acá los dos, para trabajar. Para cambiar y no sé si hay haitiano o extranjero por allá. ¿Cómo entiendes lo extranjero en tu país? Haitianos no hay muchos en España, pero sí que viene mucha gente de África y mucha gente de Latinoamérica. Igual es hermoso que la gente esté intentando ir, pero es triste las políticas que Europa tiene con los inmigrantes. Ahora decían que iban a poner fronteras en el Mediterráneo, en el puro mar, iban a poner vallas para hacerle el paso a los africanos más difícil todavía. Ya, pero gracias por tu idea, pero nosotros somos humanos, yo pienso para mí, la idea es de compartir, si tenemos, hay un país aquí tiene un extranjero, la idea es de compartir de toda. Sí. Sí, pero... Y yo tengo una pregunta, ¿y aquí a vosotros os han tratado bien en Chile? Sí. ¿Han sido buenos con ustedes? Sí. ¿Sí? Sí. Me alegro. Ya. Pero muchas gracias por tu idea, pero nosotros muy orgullosos para conversar con extranjeros también, nosotros extranjeros y usted también extranjero, sí. Ya, esa es la idea para conversar con todos y para ver cómo fue la país y cómo podemos compartir. Sí, sí, pues esa es la idea. Ahora es bonito combatir, ahora hay que combatir. Ya. Es el momento. Es importante. Muchas gracias. Ya, vale. Que vaya todo bien. Vale. E nou gen lòt Ayisyen, Ayisyèn, m pa konnen si yo gen ide. Ou pa gen ide. E nou gen yon sitwayen la, m konnen li pa ka pa pale, paske yon moun m konnen trè byen. Li kapab gen ide dirèkteman sou aktivite a, E paske li se yon moun kòmsi m kapab di responsab nan jounen sa tou. E m pa konnen èske l gen ide ou pa. M panse ke li ap gen kèk bagay li kapab di kanmenm de jounen an. Zanmi m kòman w ye? Salye w gran frè. E jodi a nou konnen nou nan espas Viña del Mar kote ke nou vin distrè nou enpe paske nou vin nan Chili ki pa peyi nou. Donk n ap travay di. E jodi a la nou deside pou nou fè yon jounen kote ke n ap enjoy nou ansanm, n ap distrè nou ansanm. Kòman w konsevwa jounen an? Bon, e nou salye chak moun, e chak moun ki deja branche. E m salye ou menm tou, e m salye nèg ki apre kamera. Landy, Landy Production. Landy Production. I want love Landy Production. E bon, m salye nou tout, e moun ki pral tande nou apre yo. E bon, jan w te deja di l la, nou se yon jounen ki pwograme pa, m ta di staff Alicev, ki se Walmart, e ke sendika te planifye yon jounen, bon, pandan 4 peryòd, e peryòd sa, se youn nan twazyèm peryòd yo, e g ap gon dènye peryòd k ap fèt, se 23, je crois. Men nou santi ke nou santi nou byen, pou ki rezon, paske sa fè lontan nou pa bò kote yon atmosfè konsa, kote nou jwenn bon van, epi w ap jwenn van lanmè konsa yo, jan w wè l ye la. Men malerezman, ki diferan de nou. Wè. Paske sa ki enpòtan, se ke nou nan espas la vrèman, men n ap poze, nou still ap poze tèt nou kesyon, èske lanmè sa ke nou wè la, n ap ka antre ladan l ou pa? E non, e sa fè mwen di diferan de nou, paske nou menm, nou kwè nan sa yo rele lanmè vre. Paske se yon lanmè, men egziste pou chilyen an, li fè anpil efò paske li eksplwate ti sa l gen lakay li a, e pou l fè sa k bèl. Men o nivo lanmè, nou, yo pako gen yon level ke lanmè ka, ta ka resevwa nou menm Ayisyen ki konn sa yo rele lanmè, nou menm nou soti nan yon peyi ki otou de lanmè, paske nou soti nan yon il. E sa fè, se la diferans sa gen ase. Ok, donk mwen vrèman kontan pou ide w la, donk toutotan gen aktivite, n ap toujou anfòm. Bon, nou panse sa. Donk se sa ki enpòtan. Dakò, mèsi zanmi m. Ou menm tou. Dakò. E n ap still al fè entèvyouwe moun yo pou n konnen èske vrèman, kòman yo konsevwa jounen an epi entèraksyon yo, paske nòmalman se sa ki enpòtan. Alo? Alo? Yes! Se konsa sa te ye. Se konsa moman an te pase. Men ou konnen, apre dans tanbou lou. Gad misye pou wè. Fon koudèy sou misye pou wè. Bann tripòt, n ap ri, fout koupe.